Bon, se pa mwen pou di mèsi, ou k mete l. M gentan santi timoun lan ap bouje. Men, pa fè gwo mouvman, pa fè gwo mouvman. M pral manyen l, kouz. M tout baz. Men. Mwen dòk la, w oblije manyen l dòk. Sa k pase? Non, pa manyen non. Bon, e doktè l yo pa vle l manyen vant lan? Konnen. Enben, antouka, gen tès wi pou madanm ou fè. Paske w konnen, nan moman sa yo, li gen plizyè tès, li gen tès prenatal pou l fè. Sa vle di ou panse si m pa t gen kran m t ap vin kanpe devan w la? Oh. M t ap vin kanpe devan w la? Oh, m pa moun manzè, fè m konprann ou. Oh, apa w lach ou ye? Oh. Apa w ap vin ban m kou, w ap pouse m kote pa gen moun. Yo, mwen la, ou sou teritwa m. Talè, talè, la. Ou better respekte m la, ok? M sonje la te gen wòch. M fè erè, m vin goumen avè w kote k pa gen wòch. Ban m ba w ton ou fè teritwa. Mesye oh. On bon moun mwen ye, ou mèt remèsye m wi. Paske wè la, m te ka tiye w la. M te ka tiye w, m vin goumen avè w kote k pa gen moun, m pa vle goumen avè w la. Paske m s on moun wè lè w wè m nève, lè w wè m okside, m ka tiye w. Pa vini non, pa vini, fò kite m fè sa m ap fè yo. Ou refrape m ankò? Shit, m pa frape w, m manyen w. Mwen manyen w pou m moutre w ke m fache. M fache. M ap kwaze avè w kote k gen moun tande. Paske m pa ta vle tiye w la. Paske si m tiye w la pèsonn p ap vin pou ou. Yo, ou just crazy, man. Sa se kay la. Manmi. Manmi, pitit fi w, sa va? Vini cheri, vin jwenn manmi, vin jwenn manmi. Jan m te di w lan. Mezanmi. Bèl bagay, bèl bagay. Wi, jan m te di w lan, manmi, se pitit fi w. Cheri. Wè nòmalman, m pa ta ka pa mennen l vin nan kay lan pou l wè l. M kòmanse pa ka ret la ankò non. Dat doktè a di l ap vin yon rezilta l poko janm rive la toujou. Bebe fò w gen pasyans. Ou wè a kilè vin tcheke doktè a la tou. Imajine ou pa menm bon menm. Ou di lopital pou n t ale ki pou pi pre, ou di w pa pral lopital. Oblije pou vin kote l, n ap tann rezilta a menm. M pa gen pwoblèm non. Estrès rezilta a m ap tann pou m konn kisa m gen egzakteman. Oh. Donk, sa k tonbe, sa k tonbe? Lèt sa a menm, Jerry. Donk, m gentan pale ansanm avè w, donk. E sèl ou ki te ka sove l la. Paske madanm mwen pa vle al lopital. Sa k tonbe, pale ansanm avè nou. Monchè, m gon bòn nouvèl pou ou wi. Epi ti bòn nouvèl, madanm mwen pa malad. Li pa gen bagay grav. Monchè, madanm ou pa malad. Men, ou pral papa. Manti, dòk. Kòman m pral papa a? Ou pral papa, sa vle di ou pral gen yon timoun. Madanm mwen ansent la wi. Men jisteman, tout sentom ou wè l gen la yo, se sa wi. Madanm mwen ansent wi. Wi, wi, madanm ou ansent. Madanm mwen ansent. Se bon. Mèsi anpil, dòk. Wi, bèl pitit wi. Bon manman, bòn ane. Pitit gason m gen gou. Pa dat non m ap tann jou sa a pou Jay mennen yon bèl pitit fi ban mwen konsa. Yon sèl bagay m ap di w cheri, yon sèl grenn pitit gason an. M pa vle w fè l kriye. Non, m p ap fè l kriye. M pa vle w twonpe l. M p ap twonpe l non. Tande byen sa m di w. M renmen w anpil pitit mwen, ou trè bèl, byen anfòm. Jay, ou konn chwazi. Alò, m bò kote w manmi. Imajine w, m ta gen yon bèl manman konsa, m ta chèche yon vye bèl fi vote pou li. Sa manmi. L ap fè m timid wi. Cheri, m ba w yon ti sekrè. Se premye fwa Jay mennen yon moun ban mwen. E m ap mande l sa lontan. Wi. M di l sa, l pa kwè. M sezi. M pa janm mennen moun lakay mwen, cheri. Ou gen chans anpil wi. M sezi wi. M kontan wè w wi. Mwen menm tou wi manmi, m kontan wi. Si m te konnen w t ap vini cheri, m t ap fè yon bon ti pla ki te bon. Pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. E domaj m te di w sa twò ta manmi, paske m kwè m apèn si m pran inèdtan m di w m ap vin avèk yon moun la. Bon, e pa mwen pou di mèsi, ou k mete l. M gentan santi timoun lan ap bouje wi. Bebe, pa fè gwo mo, pa fè gwo mo. M pral mare nou kouz. M tout alèz. Men. Ou gen dòk la, ou oblije manyen nan dòk. Sa k pase? Non, pa pran anyen non. Bon e doktè yo pa vle manyen vant lan? Konnen. Enben, antouka, gen tès wi pou madanm ou fè. Paske ou konnen, nan moman sa yo, l gen plizyè tès. Donk, nou gen ekografi pou n fè ki se datasyon pou n kapab konnen ki lè timoun nan te konsi. E sa pral pèmèt nou bay yon dat apwoksimatif ke akouchman kapab fèt. Eskize wi dòk. Nou konnen nou pa ka twò presipite a bagay yo. Ou konnen nou menm nou leve a granmoun. M dakò kounye a m konnen m ansent. Gen bagay nou ka ranje bò kote pa nou tankou ti fèy, ti bagay medsen, bagay sa yo granmoun nou gen dwa di nou pou nou fè ti bagay te. Ou konprann men bagay vin demen an li pa twò. Bebe kite m pale, ou konnen mwen menm ki fanm. E pa vre kouz? Wi kouz, tout sa w di gen rezon. Nou pa ka twò presipite a bagay yo. So m ap fin pale a manman m pou m konn kisa pou m fè, lè l te ansent mwen, kòman l te ye, ou konnen nan tan m te fèt la, bagay doktè, tout bagay sa yo. Kòman w pral fè w konnen ou ansent, ke depi kilè w ansent, e nèg la ki doktè. Non, ou konnen. Non, an atandan. Bon, m p ap minimize medsin natirèl la non, men. Mezanmi bèl pitit fi, natirèl, bèl ti bagay. Wi. Cheri lè wap tounen ankò, manmi ap fè bon ti pla kite pou ou tande chouchou. Pa gen pwoblèm non. Toulèka, manmi m antre wi paske ou konnen nòmalman. Ale rantre, rantre, rantre. Rantre, rantre, ale enjoy nou kay pou nou. Ok. Chaje. Ou wè kòman pitit gason m alèz ansanm avèk mwen? Sa se bagay pou tifi an ta fè. E kòmsi yo te boukante l lopital lan wi. Li tounen li tounen yon dyab pou l manje m anndan kay lan. L ap fè tout afè l an sekrè. Antouka, nan tout sa l konn mennen yo sa miyò wi. Mwen natirèl, li pa gen pil plim je, pil fo cheve. M pa konnen bagay sa non. Li gen li gen yon bagay ki danjre ladan l paske yo pa vrèman doze bagay yo jan pou yo doze l. Fòk ou vini nan klinik la. Ok, pa gen pwoblèm dòk. M ap fin pale a manman m, m ap konn kisa n ap fè aprè. Bebe a ap rele w, l ap pale avè w, ou konprann? Men fò w pa pèdi tan tou non, paske w konnen si n pa detekte plizyè bagay ke w kapab genyen pa rapò a tès ke n pral fè yo, gwosès la kapab konplike. Dòk la m ap fè w konnen. Paske m pral pale a madanm mwen la, demen si Dye vle la, nou ka vin kote w. Pa gen pwoblèm. Yo konnen w malad, ou pa ka monte machin nenpòt ki jan l ye. La e pa bagay medsen fèy k ap regle la wi. Doktè nòmal. Fanmi la sou a moto ou menm. Baby, so, m pa konn kisa pou m, m pa konn kisa pou m fè ankò e m pa konn kisa pou m di ankò pou m pwouve w kijan m renmen w. E se pa sèl ou menm m renmen. M renmen fanmi w tou. Ok. M renmen akèy manman w toujou ap ban mwen an. Dènyèman m te kwaze avè l. Li gon fason l akeyi m, li gon fason li Talè, talè, talè. Redi sa w sot di a la ankò. Yeah baby, dènyèman m kwaze a manman w, so li trete m byen. Sa w ye la? Kijan w fè kwaze a granmoun sa? Ah chérie, sa k pase? E pa ah chérie, kijan w fè kwaze avè l? Bon pou mwen se yon bagay nòmal li ye si manman w nan lari nòmal. Kisa k nòmal la? Oh, dat nan fò wi. Oh, apa papa la ap avèk sa, ou pral vwayaje a madanm ou? Ki bagay vwayaje sa? Ou wè la? M pral papa. Sa w konn sezi an? Oh, ou pral papa. Ou pa kontan poutèt m pral papa? Pa kontan. Bon, wè apati de jodi a, madanm mwen la l pral rete. Sa vle di la, kay se pou madanm mwen. Sa vle di la m sipoze ap veye sou madanm mwen ak tout pitit mwen. Ok? Dakò tonton. Oh. Apa w ban m deran paske m di m kwaze a manman w? Ki pwoblèm ki gen nan sa si m kwaze a manman w li salye m nòmal? But ou pa vle m pale a manman w? Ou pa vle m pale a fanmi w? Non, m pa vle sa. Ley, di w yon grenn bagay? M ap tande w wi. Wè afè w ap di m konsa ou pa vle m pale a manman w lan, sa retire sa nan bouch ou tande. Paske fanmi w deja rete fanmi w. An plen? Si fanmi pa w w ap trete l konsa, e fanmi pa m mwen menm, ou pral fè pi mal? Sa w vin di m la? Ou tande sa m di an wi. Pou pwòp fanmi pa w ou pa gen lanmou pou li, kounye a e fanmi pa nou yo menm. Ou pral trete yo tankou twal pye? Hein? Reponn mwen non. E w ap moute w sou mwen? M pa gen rezon m ap moute w sou mwen. M di w pa kwaze ak granmoun nan epi w ap vin moute w sou mwen ankò. Èske m ka anpeche sa? M pa konn sa w ap vin di m la non. Ley, ou wè grenn bagay m ap di w, ou wè pwoblèm ou gen ansanm avèk fanm ou lan, vo mye ke ou regle l tande. Si w vle relasyon nou an toujou kontinye. Ou te dwe ale deja. Yo pale granmoun nan li ret la. Bebe, kay pou ou. Men m pa nan ba w fè 2 jou deyò a, please. W ap fè 2, 3 jou la, m pa nan ladann wè. Ti malèt ou yo la, tout sa w bezwen fè m konnen. W ap leve, si m pa la, rele sèvant lan. Pa nan bagay ou pral leve, ou pral nan douch lan, talè bon, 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 kisa k ka pase? Ok bebe, sa sifi, ou pale twòp. M ale mwen. Mwen gentan konn tout bagay deja. Mwen fini nan dlo a. Merci beaucoup. M ka fè yon ti chita kote w lè m pa la a silvouplè? Chita non. Madam Kenny, m gen yon kesyon pou ou. Ok, si w chita la, m konn yon bagay ou pral di m. Pale non, m ap tande w. Ou pa t leve ak granmoun? Wi, m te leve ak granmoun. Bon, manman m te fè 3 timoun. 3 timoun sa yo, youn pou chak papa. Mwen menm, menm papa m m pa konnen. Nan ki sans ou di a gade m? Kisa m, si kisa m gen pou m wè nan istwa manman w te fè 3 pitit, chak pou yon papa e jiskaprezan w chita la w pa menm konn kiyès ki papa w. Nan kisa sa gade m? M pa di sa pou l deranje w, madam Kenny. Se vi prive m wi m ap esplike w. Nan kisa vi prive w gade m pitit? Èske zanmi w m ye? Krabè w m ye? M te chita sou menm ban lekòl avè w? M pa di sa pou anyen non madam Kenny. Oh. Gad jan dam dwòl. Sa w vle di la, w wè m sanble a manman w? Oh, m pa di sa non madam Kenny. M jis di w e vi prive m m ap esplike w. E w k pran mal wi. Nan kisa vi prive w gade m, se sa m di w. Men m panse ke w ta touche w madam Kenny. Poukisa kè m pral touche m? Men madam Kenny, m pa wè pyès moun pou m pale nan ka la ke ou menm nan. Sa vle di mwen menm ou chwazi? Wi se ou m chwazi, se ou menm ki fi, ki m pral pale a patwon an. E mwen menm ki fi? Claro. Ou wè si se konsa, depi jodi a ou mèt wè m nan kay la tankou yon masisi. Afè bagay lè m chita la w ap vin rakonte m vi prive w lan, bagay sa pa gade m. Epi w ap di m mwen papa w, manman w, bagay sa se bagay ki pwòp a ou menm. M pa gen anyen pou m wè nan bagay ou yo. Wè, jou w wè m chita sou kanape sa ankò, ou vin la, ou pale avè m, Wè m renmen avè w, n ap fè yon sèl. Konsa w fè m malonèt lan la, madam Kenny? Ou fin pale? M fini wi. Deplase la pou m pa efase w la. Deplase! Madam Kenny, pa fè kòlè tande pou pitit la pa tonbe. Ou wè li vin chita la l poze m kesyon. Jou l gade m nan kay sa sèlman m fè patwon an revoke l. Li pa konn a ki bòs l ap travay la. Mwen menm wi. Ou pa di m non manmi, apre sa tout bagay anfòm? Bon, m pa ka fin di w tout bagay anfòm. Enben sa k pase? Kote li mande w pou li, ou pa di m anyen. Li anndan, m mèt antre? M vle fè yon ti pale ansanm avè w. An men si l la, m pral salye l epi m ap tounen vin pale avè w. Chita pou m pale avè w. Ok? Men ok, pa gen pwoblèm. Si ou vin la ou pa jwenn li pou l resevwa w, se paske ou gon yon mesaj ou sipoze tande. Ou gon bagay ou sipoze konnen. M wè youn ap antre la a maten, midi, swa. Pantalon sou tèt bouda l. Li rantre la kòmsi la te kay li, poulòp nan frijidè l, fè sa l vle anndan la. M pa fin renmen, m pa fin renmen kadans li, m pa renmen moun sa a. E ou menm mwen te vle nan kay la la. Oh. Talè, manmi, m pa fin twò klè nan sa w ap di yo la non. M santi m flou wi, sa k pase? Nan kisa w pa fin twò klè? Mwen di w Ley ap rantre la avèk lòt nèg. On detchong, on moun ke m pa menm, m pa t ap menm salye si m ta wè nan lari. Kot sa w pa konprann nan? Sa vle di, Ley gen lòt nèg? Bon, m wè w s on moun ki difisil pou konprann. Si sa m wè an la, ou menm avèk Ley pa kite, l ap twonpe w. Men, m pa gen anyen avèk Ley, nou toujou ansanm, nou toujou pale, but nou toujou close. M pa gen anyen avè l, sensèman. M ta renmen konnen kote tifi sa pran tanperaman sa. Li pa pran l bò kote m. Pye lejè sa li pa pran l bò kote m. Manmi, se twonpe ou di m li ap twonpe m la. Egzakteman. Non, ta sanble, m pa kwè, m pa fin kwè nan sa w di a. M on ti jan flou. Paske m pa kwè li ap fè m yon bagay konsa. Li ka poko di w sa. Men jan m wè moun sa yo, se kòmsi depi avan ou menm ou te gen relasyon avè l, li te gentan ap twonpe w avèk misye.